Bonswa tout moun, non pa m se Nephtalie Dorval. Mwen la jodi a pou m vin prezante nou emisyon sa ki se Ann Pale. Jodi a ki se pi gwo, ki se okazyon pou nou onore moun ki pi enpòtan nan mond lan, ki se manman. Donk nou gen kòm envite yon bèl, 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 bèl grenn manman, hein, yon jèn manman. Donk, se lè li pral prezante tèt li pou nou, hein. Bonswa manmi. Bonswa. Ou lakay ou, nan Ann Pale, donk prezante tèt ou. Bonswa, non pa m se Jennyville. Mwen se yon jèn manman, mwen gen yon pitit gason. Pou nou ankouraje m, ki se yon jèn ki pote pou nou bèl emisyon sa, kote ke m pral touche tout ti bagay ke ou pat konnen, gen dwa gen bagay ke m touche ke ou pat konnen, paske konnen ou pa ka konn tout bagay. Donk pou ankouraje m, abòne, like, pataje, epi kite yon kòmantè pou sipòte m, paske se konsa ou ka sipòte m, sipòte m nan sans pa w. Bon, kounye a la menm nou pral antre nan manman bagay la. M wè w jèn, èske m rele w manman? Wi. Èske w ka fè m? Non, m pa ka fè w, men m fè w pitit. Ou pitit mwen, ou pa manman m. Ou ka wè pitit ou a, ki laj pitit ou a? Pitit mwen an gen 2 zan 4 mwa. Oh waw. Ok, a ki laj ou te fè pitit la? M fè pitit la avèk 20 an. Ok, 20 an. Jèn, èske w te gentan fini lekòl? Wi. Lè w te fè pitit sa, kisa paran w, kijan paran w te wè sa lè yo vin aprann ke ou ansent? Èske se yo ki te dekouvri sa oubyen èske se ou menm tou ki te di yo sa oubyen èske se papa pitit lan ki te vin di yo sa? Eksplike m menm. Lè m te ansent lan, se pa mwen ki te di paran m sa, ni se pa t papa pitit la, se paran papa pitit la menm ki te deplase, ki te vin di manman m sa, puiske li menm avèk manman m se de bon zanmi, kòkòt ak figaro jan moun yo ka di l la, li te pran sa an chaj, ke l deplase, ke l vin di manman m sa, papa m te gentan mouri, se te sèl manman m, li deplase li menm, li vin di manman m sa, e lè sa, jou sa l ap vin di manman m sa, mwen menm avèk papa pitit la, nou leve n al nan lanmè, paske nou pa konn ki reyaksyon k t ap gen dèyè sa, aprè manman l fin di manman l sa. E pitit ki. Ok, ou di m konsa ke jou yo t ap vin bay, men ou te okouran ke yo t ap pot nouvèl la bay manmi w? Wi, m te okouran. Ok, epi ou menm w al pran plezi ansanm avèk. Èske w toujou avèk papa pitit lan? A wi. Oh, waw. Èske nou marye? Non, nou poko marye. Pwojè an kou. Waw. Ki kote w te kontre avèk papa pitit la pou premye fwa? Timoun pa renmen sa non. Mwen menm avèk papa pitit mwen nou te kontre nan yon gwoup WhatsApp ki te rele True Brothers ane 2014. Ebyen, konbyen tan nou gen ansanm la? Nou gen konbyen tan ansanm? Depi 2014 sa nou te tou renmen? 2014, wi. Oh, nou te reponn li rapid. De 2014 avèk 2021. Sa fè konbyen tan? Waw. Ou te renmen avè l an 2014, pa vre? Wi. Nan ki ane ou t al nan relasyon avè l? Relasyon seksyèl. M te pran anpil tan, wi. Èske se li menm? M te pran anpil tan, men m pa vrèman sonje. M pa vrèman sonje. Ok, ou te ka pran yon 3 mwa konsa? Non, m pran plis, m pran plis ke 1 an. M pran plis ke 1 an. Paske lè m te fè krim avè l, m gon grann sè m ki pa t dakò. But nou te pran anpil tan, nou pase anpil mizè anvan kòmsi pou n resi rive nan nivo n rive a. Ok, èske se li k pèdi w? Non. Ou di, genlè nan bagay yo bonè. Depi a ki laj ou nan bagay sa w ap fè renmen, a ki laj ou pèdi? A ki laj? M pa sonje a ki laj m pèdi, but paske m pa t, non, paske m pa t gen konesans de bagay sa, m pa t gen konesans kòmsi lè moun pèdi, kijan yo konn ye, m pa t gen yon konesans elaji de bagay sa paske m te trè fème. M pa konn lè, menm mwen m pa konn lè m pèdi. Kèk leson. Yon sèl bagay ou konn ou pèdi. Ok. Èske w raple w ki kote w te pran pitit la? Wi. Ki kote? Lakay papa pitit mwen an. Lè sa kot paran, kot paran papa pitit ou te ye? Li te la, yo te la, yo te lakay yo, nan menm kay la. Lè sa mwen sonje ke nou pa, nou te nan diskisyon, epi jou sa se te yon 19 me. Kèt, mwen sonje dat la. 19 me, nou te nan diskisyon, epi m t al fè yon bagay nan maryaj pou yon kouzin mwen, epi l te vin chèche m. Lè sa manman m pa t la, manman m te an misyon, papa m te gentan mouri, manman m te an misyon, epi pandan ke l vin chache m nan, puiske kòmsi anvan w jwenn lakay mwen, se lakay li ou jwenn anvan, m te tou pase dòmi lakay li paske li te nan zòn 10 è di swa, epi nou te nan diskisyon, ou konnen. Rekonsilyasyon mete pye. Rekonsilyasyon met pye, epi pitit tonbe. Men lè sa, èske moun lakay li te la? Wi, moun lakay li te la. Moun lakay li te gentan konnen ke nou ansanm, tout moun te gentan okouran de. Menm ke m te fè bri, yo pa t ap tande, paske l nan yon chanm pèsonèl li, tou sa. E ou pa fè gwo bri. M pa konn si m fè gwo bri. E li pou ta mande. Ban m, ban m, ban m, ban m yon ti bagay m tande. Oh! Lè w te vin aprann ke ou, lè w te vin aprann ke w ansent, kisa mennaj ou an te di w, kijan tankou li te wè sa lè w te di l ke w ansent? But li pa t pran sa mal, okontrè mwen menm sa te ban m plis pwoblèm ke li paske m te vin panse mwen nan ane m vin ansent la papa m te ka gen omwen dezan, dezan desede, m te vin pran sa mal paske m gentan panse kòmsi yo pral di paske papa m pa la tou sa. Li menm sa pa t ba l pwoblèm, li te trè kontan, okontrè se te kontantman l sa paske anvan kòmsi m te ansent lan, nou te fè o minimòm konbyen mwa nou kite separe, imedyatman m kwè nou retounen, talè fò ti kanpe, pran telefòn mwen an mwen anndan silvouplè. Mwen nou te nou retounen 5 avril 2018 epi. Nou retounen 5 avril 2019, epi mwen ansent lan 19 me 2019. But, sa pa t deranje l, sa pa t etone l, paske li te vrèman kontan. Okontrè, se te yon plezi pou li. Paske li, paske m panse ke nan tèt li, li panse depi l fin ansent fanm nan, l gen fanm nan nèt. Ok. Ok, li menm li te kontan. Èske ou menm se sa ou te vle a 20 ans d'âge pou te gen, pou te gen yon timoun a 20 ans, pou te gentan manman? Èske tankou se sa ou te vle? Èske se te konsantman w pou te gen pitit la? Èske ou pa t panse a avòte? Non, sa pa t deranje m. Okontrè, mwen menm tou, mwen m te vin gon pè lè m te fèk ansent lan akoz de paran m epi frè m ak sè m yo. Men annapre, kòmsi lè m vin, lè tout moun lakay mwen vin konnen ke yo pa bay sa pwoblèm paske yo konnen kiyès ki mennaj mwen an, vrèman yo konnen tout paran l, prèske ann di tout ras li, but sa pa t ba yo pwoblèm, mwen menm se te kontantman m sa e se te yon fyète. But m pa t gen ase kouraj kòmsi pou m te tann tout 9 mwa non pou m te wè l. M te enpasyan, vrèman enpasyan pou m te wè l. Waw ok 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 konbyen tan mennaj ou an ba ou papa pitit ou? Li gen 3 zan anplis mwen. Men se 2 jèn. Ok pitit ou an ki pitit èske se fi oubyen se gason? On gason. Tankou e pitit gason te renmen menm tankou lè w te ansent lan? M renmen pitit gason anpil. Papa l tou. Ok nou tou lè 2 te vle gason epi nou gen gason. Gason. Ok. Ou di m konsa ke papa pitit ou an lè l te wè ke ou ansent li te kontan paske l te gentan konnen depi l ansent ou l ap gen fanm nan pou li nèt. Èske nou pa janm nan kont fè ti kite? Nou toujou, aprè m fin fè bebe nou toujou nan kont men sa poko janm rive ke n kite paske gadan pa janm pa mande. Kijan pitit ou a rele? Jay Brown Innocent. Se Innocent. Sa Innocent se non? Non l. Sa papa l son inosan. Lè nou tankou lè nou nan kont. Gen ti diskisyon antre nou. Kiyès tankou ki chèche rekonsilyasyon, kiyès ki pa ka, ki pa ka sipòte sa? Bon, nou tou de pa ka sipòte, mwen menm depi se mwen ki nan tò, m prè pou m mande eskiz. Sa mwen gen sa lakay mwen. Li te mèt nenpòt moun nan. Li menm tou, depi se li ki an tò, But malgre kòmsi dèfwa l konn fè kapris, pran du tan, bagay, pafwa tou depi se li ki antò m fè l soufri plis, li gen dwa vin la li pa jwenn mwen epi m sòti. But lè sa l pa gen tan, le tan pou l mande m eskiz, men lè l resi jwenn mwen an, kote nèg sa kenbe m, li kòmanse ban m pawòl, m pap ka reziste. Èske papa bebe ap travay? Wi. Sa vle di avni bebe a asire? Asire. Ok, ok. Li poko al lekòl? Bebe pral lekòl ane sa. Fen ane sa, septanm si Dye ve. Poukisa nou pa viv nan kay? Ou menm avèk mennaj ou? Paske, but pou mwen, paske nou pa deside, but on moman, on moman m gen dwa deside ke nou nan kay ansanm, apre on moman m deside ke nou separe. Èske nou te nan kay deja? Nou lib, wi, m konn al lakay li, m fè plizyè mwa. Apre sa, m retounen lakay mwen, apre sa, li konn vin lakay mwen tou. But, nou lib pou n fè sa n vle. Nou just pa deside. Non. Nan sans ke nou poko deside paske kòmsi nou poko gen pwòp kay pa nou. Men toutotan ke l kay paran l, pou m di m prale jwenn li nèt, li trè difisil. Paske m pa renmen l. Oh, bon ok. Lè w ale fè plizyè mwa avèk li lakay paran l, èske w pa santi w jennen? Non, m pa santi m jennen paske nou, yo tout, nou trè alèz, ni manman l, ni sè l, paske li gen yon sèl gran sè, ni sè l, ni papa l, yo trè alèz paske papa l avèk, papa l epi manman l se zanmi manman m avèk papa m ke yo te ye, san nou pa t menm konnen, menm lè n te rankontre. Sa vle di se pa mwen avè l ki vin fè moun yo zanmi, yo te zanmi dabò, but sa pa deranje yo ditou. Èske bebe se premye pitit pitit nan fanmi lè de bò? Non. Ou di m konsa ke avan w te fè bebe ou te gentan fini lekòl. Èske tankou apre w fin fè bebe kounye a, w al chèche yon bagay w aprann? Non, avan m te fè bebe, mwen te gentan aprann enfòmatik biwotik pandan, lè m fin fè bebe, m te deside al aprann otelri e touris. Aktyèlman la, m gen kèlke mwa, m fè kèlke mwa, m fè 6 mwa, apre sa m fèmen dosye m koz m te gen yon ti pwoblèm. M te vin panse ke m te gen obligasyon pou m te kite peyi a, al yon lòt kote, but m te oblije fèmen dosye m. Men m panse m ap retounen trè byento al kontinye avèk otelri e touris la. Ok. Tankou ou gen zanmi fi, bon zanmi w, lè yo te aprann ke w te ansent, kijan yo te wè sa, kijan, tankou, kijan yo te konprann sa, kisa yo te di w, kijan de konsèy ke yo te ba ou? Lè m te ansent lan, on sèl zanmi fi mwen te di sa. Premye moun mwen te di sa, on sèl zanmi fi mwen gen ke m te di sa. Aktyèlman la nou pa zanmi. Koz paske m pa ba l fiyèl la paske li te konnen love. Bon, m vrèman dezole pou sa. Li pa t pran sa mal, li pa t pran sa mal, okontrè li se te pi gwo konseyè mwen. Okontrè li te di m si ke m pa ka di manman m sa, l ap vin di l pou mwen paske manman m te konnen li se pi bon zanmi m. Tèlman m te alèz, li pa t konseye m kòmsi pou m te avòte paske li te kontan paske li menm tou li renmen papa bebe pou mwen anpil. Ok, ok, ok. Èske w konte fè lòt pitit? Wi. Konbyen? Wi, m konte fè on sèl. M konte fè yon lòt pitit, wi, yon lòt grenn pitit, men se pa nan peyi sa. Li vrèman difisil. E si w wè e la l tonbe? Li p ap tonbe la. Li p ap tonbe la. E wè l gen dwa tonbe sanzatann. Non, li p ap tonbe la. Sensèman. Ok, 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 ok. Men èske lòt pitit ou a ta renmen se yon fi pou l ta ye? Wi, yon fi. E si lòt pitit ou a l fè wè se yon gason li ye ankò? Ou fè yon twazyèm? Non, m p ap fè twazyèm. M p ap fè twazyèm, m ap fè sèlman de. Menm si l gason, sa p ap deranje m paske m renmen pitit gason anpil. Ok, donk èske, paske m toujou tande yo di konsa, se manman avèk papa ki leve pitit. E w ap viv yon bò, papa pitit la ap viv yon bò. Donk w ap viv avèk pitit la, papa pitit la menm ap viv avèk paran pa l. E tankou kijan ou wè sa lè, paske ou poko konn kilè w ap marye. Ou pa konn kilè w pral nan kay. Sitou se pitit gason ke ou gen. M toujou tande se manman avèk papa ki leve pitit e m tande gason se poto mitan nan kay. Pa vre? Tankou, èske ou pa wè, ou pa t ap santi ke li ta enpòtan pou ou menm ansanm avèk papa pitit la pou nou ta viv ansanm, pou nou leve pitit nou ansanm? Li t ap enpòtan, li t ap enpòtan, men se byen malere paske nou poko prè pou sa nan yon sans. Nan sans ke m di nou poko prè pou sa, paske nou poko fin bati. Se vre, nou gen pwojè la an kou ki deja kòmanse, men nou poko fini. M panse ke imedyatman nou fini, n ap marye, epi nou pral viv ansanm pou nou leve pitit nou. Men nan moman, kòmsi, papa l toujou gen tan pou li, paske li al travay de trè to, li sot travay a 5 è, lè l antre, depi l sot travay, li toujou kòmsi tout panse l vin wè l. Li pral lakay li 9 è di swa, sa ye lè bebe gentan dòmi. But m pa panse kòmsi sa gon pwoblèm ladan l, piske l al travay lajounen. Menm ke m panse ke menm si l te nan kay la, sa t ap toujou repwodui. Piske li gen sèlman le dimanche, le dimanche li konn vini l pase tout yon jounen avèk bebe. Epi an aswè lè bebe dòmi li ale. But m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non. Se kòmsi n t ap viv nan kay. Li konn vini, li dòmi a bebe. M pa wè gen okenn deranjman non. Li dòmi avèk mwen a bebe. Nan dòmi bagay sa se sa n fè a bebe? Non m pa dòmi a bebe, bebe dòmi a grann li alò. Bebe dòmi nan kay la men l dòmi a grann li. Sa rele papa bebe la? Non, menm ke papa l pa la, l dòmi a grann li. Ok, ok. W ap viv avèk manman w. Kijan tankou ou viv avèk manman w? Èske tankou nou viv byen? Nou viv trè, trè, trè byen. Manman m se pi bon zanmi m, pi bon konseye m, pi bon patnè m. Pi bon, bon m ka di manman m se kè m. Tout sa m genyen, tout sa m posede, tout sa m pa vle pèdi. Sèl ou manman w gen kòm pitit? Non, manman m gen nou 5. Li te gen nou 5, li pèdi youn, aktyèlman li gen nou 4. 3 fi, on gason. Ok, e kijan manman w viv ansanm avèk pitit ou an? Oh, trè byen, okontrè, gen jalouzi nan fanmi an paske yo souvan di ke se pitit pa m nan l pi renmen, e poutan, but kote l jwenn afeksyon an, l ap just toujou rete la, paske pa gen moun ki pa renmen lanmou, l ap toujou rete la paske li menm li renmen grann li anpil. Moun pa ka manyen l paske li gen bwa dèyè bannann li ki se grann li. Kidonk, kòmsi te toujou gen jalouzi antre sa paske yo souvan di ke se pitit pa m nan manman m pi renmen. Manman w gen lòt pitit pitit? Wi, manman m gen 3 pitit pitit apre pitit pa m. Pitit pa w la ki premye? Non, m te di non deja. Pitit pa m nan se twazyèm pitit pitit manman m. Donk, ou manman, ou pa regrèt dèske. M pa regrèt ditou. M poko regrèt menm on fwa nan vi m ke m manman. Se yon fyète li ye pou mwen. Ok, ki relasyon, kijan relasyon ou menm ansanm avèk manman papa pitit lan ye? Bon, nou gen yon trè bòn relasyon paske li se yon moun kòmsi mwen ka di ke si kòmsi m ap viv kounya, Apre Bondye se gras a li paske m te rive yon lè m te gen yon maladi ki te ekstrèmeman doulere e akoz de li kòmsi li menm li pran tout bagay an chaj, li ap monte desann, se gras a li menm kounye a si m an vi apre Bondye mwen ka di paske lè sa e lakay li a m t ap viv but tèlman kòmsi relasyon nou sere sere but li se yon konseye pou mwen tou, li se yon konseye pou mwen. M renmen l, m renmen l, li menm tou kòm li montre m ke l renmen m, kidonk m ap kontinye ba l lanmou. Sa vle di pa gen, pa konn gen okenn ti pale anpil, tout bagay mache byen ansanm avèk tout fanmi papa pitit ou an. Wi, tout bagay mache trè byen. Ni sè, ni frè, tout alèz avè w. Tout alèz avè m. Quelle chance, hein. Sa vle di la, ou erez. Trè erez nan fanmi an. Dayè tou m konn souvan di papa pitit mwen se akoz de yo ki fè m pa kite l deja. Souvan, m souvan di l sa. Paske gen de bagay m ap andire, kòmsi l konn ap fè m pase, lè m vin panse kòmsi jan fanmi l montre m ke yo renmen m, jan yo alèz avè m, but m toujou di l e akoz de yo ki fè m avè w toujou. M souvan di l sa. Men ou pa gen ide nenpòt sa ke l ta fè w? W ap ret ansanm avèk li, w p ap kite l. Ou pa konn twonpe l tou, ou pa konn gen je. Non, m pa, m pa Ou pa konn gen je sou lòt ti gason? Non, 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 ditou. M poko janm twonpe l. M poko janm twonpe l depi apre ke m fin fè bebe. Sur, jure, avan m te fè bebe kòmsi nou te fèk rankontre lè sa m te a laj de foli, mwen di w ane 2014. Ane 2014, m te a laj de foli, sesi, sela. Vwala! Wi, men depi aprè m fin fè bebe, se yon relasyon kole kole, sere sere. Ok. Èske tou ou pa konn mete nan tèt ou, wè depi w wè entèl fè yon tenten, m ap tou kite l epi m ap tou ranplase l pa yon lòt. Èske ou pa konn wè? Sa poko janm vin nan tèt mwen on fwa. Sa ka rive li fè m yon bagay epi m di nou kite, nou kite. M konn di l ke nou kite, men kòmsi li menm li toujou di, ah, ou konn sa w di a e pa vre. Sèlman repons sa li gen pou l ban mwen. Depi m di l, nou kite, ou fè m sa m pa renmen sa, ou konnen m pa renmen sa, nou kite, nou bay vag, sa fini antre nou. Li di, Sa vle li toujou di, ah, ou konn sa w di a e pa vre. Pa janm bèl ti gason, ti bagay, ti janbon file, yon ti diri san pay. San pay. Ou tankou gon ti je sou li. Non, ditou. Kisa? Ditou. Ok, èske ou ta vin konnen ke mennaj ou ap twonpe w? Si m ta vin konnen l ap twonpe m, kòman m ap reyaji? Bon, li fè l, li fè l, m konnen sa pa deranje m. Sa pa deranje w? Non. E si avèk fi ke l twonpe w lan, fi a pran l nan men w? Li trè difisil, li p ap kapab. Li p ap kapab paske m fyè de mwen. Waw! Li trè difisil, li p ap kapab paske m fyè de mwen. Trè difisil, trè difisil, trè difisil. Sa ka rive l fè ti kou, l pran ti kou pasi pala. Men kite m pou l al jwenn yon lòt fanm, trè difisil. M pa di enposib non, men l difisil. Trè difisil. Ok, ok, ok. Ah, la gon lòt fi la pral. Kat, men madanm mwen bèl vre, men sa, men krazèt mwen gen bagay. Epi baw, l al fon kou, epi i tou kole. Sa w tande a la ou pèdi nèg la. E pa vre. Li difisil. Ou mare l? Li pa enposib non, men l difisil. M pa mare l non, men l konn sa l gen nan men l. Avan ke nou klotire, fòk m felisite w. Tankou ou se yon bèl manman, ou se yon jèn manman, se pa tout manman ki panse menm jan ansanm avèk ou. Genyen ki fin fè pitit lan, genyen ki fin fè pitit lan, ki tankou lage timoun nan, ki nan vi pasi pala, tou sa. Genyen tou, se moun nan ki pa rete ansanm avèk yo, ki pa okipe pitit lan tou. Genyen tou, li annik pran timoun nan epi l chwazi retire pitit lan. But ou menm menm ou te fin pran pitit ou, ou kenbe l, ou ret ansanm avèk pitit ou, tout sa, m felisite w pou sa. Avan menm ke nou klotire, èske ou pa gon konsèy, ki konsèy w ap bay yon jèn fi ki gen pou l manman, ki poko manman, yon jèn fi ki ansent oubyen tou ki poko ansent? Konsèy mwen pou yon jèn fi ki poko ansent, ki poko ansent, men ki ta renmen vin manman, but se konn a kiyès w ap renmen. Sa se premye konsèy mwen. Konn kiyès w ap chwazi pou papa pitit ou. Gade èske kòmsi moun sa ka fè yon bon vi avè w, kijan de edikasyon l pral bay timoun nan demen, kijan nou ka leve timoun nan e kijan nou pral prepare avni timoun nan. Konsèy mwen pou yon jèn fi ki gentan ansent, ki pral manman, but se gade kijan ou ka bouske lavi paske bagay yo pa fasil, bagay yo trè difisil, gen dekourajman ladan yo, gen feblès, tou sa, but se pran kouraj, but si ou gen yon metye nan men w deja, se malgre peyi a pa gen travay se vre, men se chache yon jan pou bouske lavi, pou ba l bon edikasyon, pou leve l nòmalman, pou l ka vini yon bagay, yon bon bagay demen nan sosyete a. Apre sa, konsèy mwen pou yon manman deja, se kenbe la, but m fyè de nou, m renmen tout manman an jeneral, espesyalman manman pa m, but m fyè de nou, se kenbe la ke nou kontinye, ke nou kontinye e ale kòmsi jan nou prale a, bay pitit nou bon edikasyon, kenbe yo e fèm, epi n ap kontinye batay. Ok, m ap pwofite okazyon sa pou m di tout manman bòn fèt, spesyalman manman m. Spesyalman manman pa m. Donk manman, m ap di w bòn fèt. Merci pour ton amour, merci parce que tu m'as appris qu'est-ce que la vie, tu m'as appris tout ça. Merci pour ton amour, merci pour tout, merci pour cet amour incommensurable que tu me donnes, hein, à chaque instant. Merci, merci pour tout. Merci, merci. M pa konn kijan pou m di w mèsi ankò manman. M renmen w, m renmen w, m renmen w, m renmen w. Merci, bonne fête tout manman. Bonne fête. Merci. M te kontan genyen w, m espere ke yon lòt fwa ankò, ou gen dwa vini, paske li lè se pa pou yon okazyon fèt dè mè, nou gen dwa, ou gen dwa vini tankou sou metye w, vin pale nou de lòt bagay, tou sa. M te kontan genyen w nan Ann Pale, nou fè yon bon ti pale. Epi tou, m ap di tout fanatik Ann Pale yo, mèsi dèske ou te prete nou atansyon, ou te prete nou tan w, ou te chita pou te gade emisyon an. Mèsi paske w ap ankouraje travay la, mèsi paske ou deja ankouraje nou, mèsi paske ou abòne, ou like, ou kòmante, pataje videyo a. A la pwochèn, salut!